Woy Jezi, sa m pral fè? O Senyè, m pa ka kwè. Senyè, tanpri, fè Johnny pa grav non. Pandan yon semèn pou pitit gason m nan al lopital de fwa. Woy, ban m al met rad sou mwen. A, ban m ale konsa. Epi sa k pi rèd la, yo di m gon moun ki mouri. Mezanmi! Men, chofè sa pa manke pa enkonpetan. A wi, m sou moto avèk taksi a, li pa gade, li pa menm ralanti menm li rantre sou nou. Men domaj, nou pa t ka fè anyen pou chofè w t avè l la. Li mouri, li te vrèman frape. Oh, kisa dòk, li mouri? Pou mwen, s on gras Bondye fè w, paske jan w esplike m nan, ou te gen plis chans pou te mouri. Ou goche oubyen dwate? Dwate wi dòk. Ebyen w gen chans wi, kòm ou di m ou nan filo, m panse w ap ka konpoze. Jis, men dwat ou ka pran kèk tan avan l rekipere. Fò w pase chak 2 jou vin refè bandaj la. Pase nan famasi devan epi y ap administre w medikaman yo. Ebyen ok. Pran yo a tan epi byen swiv preskripsyon yo, ok? Ok, merci beaucoup. Oh, kot rès monnen an madam? Oh, ki monnen sa w ap pale la a? Oh, apèn kèlke medikaman pou n gentan pran 500 dola m nan? Ou gen chans, se blabla w ap blabla. Men chofè taksi w la se monnen l ap remèt nan glas nan mòg la la wi. Nan. Epi retire w devan m nan jenn gason. Pitit gason m, m vrèman dezole e m te vrèman pè pou ou. Si w wè m ap fè sa yo se jis paske m pa vle w mouri nan fanm tankou papa w. Mwen mete w deyò a 8 è, poutan se siside m te vle w al siside tèt ou. M di Bondye mèsi paske ou pa grav, si w te mouri m te ka tou ale dèyè w tou. Se mwen k pou mande w padon grann, paske m pa t dwe fè sa yo, m te dwe tande w lè w te konn pale avè m. Ok pitit mwen, pran afè w yo, ann retounen lakay. Oh, sa vle di m ka retounen lakay grann? Wi, ann ale. Ok manman, pote w byen, m ap revize lè m sot nan bibliyotèk la. M ap deplase talè wi pitanm. Dakò cheri, fè atansyon nan lari a wi. Wi cheri, men si w te yon chapit liv, chak jou m t ap mande Bondye pou ban m la menm leson, pou jan m renmen etidye lanmou e fè m resite je t'aime a chak segond. Wi cheri, men sa fè m tris pou apre yon mwa chapit sa ap chire. Non cheri, sa ka rive yon jou fèy sa pa la, men leson yo p ap janm efase. E ou se yon paj lavi m p ap janm bliye, paske avè w m aprann lavi chak moun se yon paj, li ka pase a nenpòt kèl moman. Poutan cheri, san ou pa konnen, se ou k ekriven m. Paj lavi m te sou bouyon, kounya ou ekri m mete m pwòp, e ou ka siyen non an gran jan, si w vle bebe, paske m se zèv ou, e ou fè m fyè. M renmen w Dan. Mwen tou cheri. Cheri ann kite sa, ann manje kounya, paske si vant la pa jwenn anyen, kè ap rete wi. Ok papi voras mwen. Bon, ban m al fè yon ti sandwich pou Johnny paske l ap rive la nan inèdtan. Humm, m anvi pase yon bon matine ansanm avè l. Manje ansanm, bwè ansanm, gade ti fim ansanm. Brèf, m vle jounen sa inoubliyab pou nou de a. Bonjour soleil du soir. Kòman w ye ti ransè m? Pa two mal non la belle. Ou konnen n ap fè efò, zo granmoun nan pa fin bon non. Ah manti, bèl ti gengeng tankou w, m pa t ap ba w menm 30 ans. Epa ou menm, ou ta ban m 10 ans menm. Oh wi, sa k di m pitit fi w la pa pi gran pase w? Ou ka jwe teyat wi ou menm, ou twò gou. An pasan, jodi a ou malad ankò? Epa w pa al lekòl? Non, se pa malad non. Kolèj mwen an ap syèj pou egzamen ofisyèl, yo bay elèv filo yo konje pou yon semèn. Oh, ebyen ou lekòl menm kote ak pitit fi m nan. Ou konn Darline? Darline Vermeil. Oh, kisa? Darline? Darline pitit ou? Wi, se pitit mwen wi. Nou nan menm klas wi. Mwen, siyati m se Montaigne. Mwen rele Lovens Montaigne. Oh! Montaigne! Te kwè Darline di m li envite yon Montaigne vin travay matematik avè l maten an. Gen de Montaigne nan klas ou an? Sanble se manti Darline ap ban m. Piga Darline se sèl mennaj li a li di vin travay non. M pa kwè Darline te ka monte yon kou konsa avè m franchman. Humm. M pa kwè se pou li ak mennaj li a li te mande m pou l travay la jis pou yo te ka regle zafè yo. Humm, m pa kwè. Siman se sa wi. Bon, Montaigne pou l ta envite avan, li pa fè l. M pa bezwen di w tou rès moun yo. Kèt! Sa m ta fè la? M pa gen moun pou ranplase m. Ok, m ap eseye rele Luc pou m voye l al verifye si se travay Darline ap travay ak mennaj li a vre. Wi, alo, Dalonda? Wi, kòman? E kisa? Bon, ok, m prale talè. O, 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 ou wè, Dalonda, m te fè pa l semèn pase, ok, m te voye l lopital. M ka voye l pi lwen fwa sa wi. Kalme m. Ah, Dalonda, kòman m kalme m nan? Ou wè, m pap ka anpeche m pouse l kèk farin nan biskèt li non. Paske, misye nwi m twòp. Ok. Pa enkyete w, m pap di sa. Ok. Ok. Bye. Lè m vini m a di w sa k pase, ok? Oubyen w a pran nouvèl li nan televizyon. Wè Darline, ou pral konn jòj. Sa n te pran avan ya pa sifi? Men de kisa w ap pale la papa? De kisa m ap pale la? Kot ti nèg la? Lè m rive anba galeri a, m tande w t ap site non l wi. Kote l? Men papa, site non l sèlman pa vle di li la non. Men kiyès ki voye w la menm? Sa w ap di m lan pa enterese m. Se ti gason m mwen mande w wi. Fò m pete fyèl li. Ou gèlè gentan fè l kache. M pral dèyè l nan chanm anndan yo. Oh, gon bagay m sispèk. Pou jan Darounda sezi la, sanble Darline te di l ap envite Johnny vin travay tou. Bon, sanble sa wi. Men mesye, gad on Johnny. Depi lè malerèz la avè l la, s on pil vye chwa l ap fè l fè. Bon Darline, kijan m fè pa wè l nan chanm anndan yo? Sanble w gentan fè l kouri ale. Men papi, se si li pa t la, sa vle di se manmi m ki voye w la? Humm, m panse l te fè m konfyans vre wi. Nou tout se menm vre. Antouka, sa w ap di m lan m pa konnen l. Paske ou tèlman vole wo, m oblije tout ap siveye zèl ou. Papa, demen egzamen wi, ou poko jere m tchotcho a non. Ok, ban m ba w lajan. Apre, ou pa gen respè pou mwen, m ap rache 2 grenn dan w. E sesi, fò w fè 1000 pwen nan egzamen an. M pa t menm konn si telefòn manman m nan te nan chanm nan non. M t ap gentan rele Johnny wi. Wi, Johnny? Darline, ou manke m anpil wi chou. Ou menm tou Johnny, men kisa k fè w pa t vin travay maten an la? M te fè aksidan moto yè Darline. Kisa Johnny, ou pa grav, kijan w fè fè aksidan la Johnny? Oh Jezi! Ah, m ta pral dèyè yon komisyon pou grann mwen anba lavil la, epi yon machin antre sou nou nan yon koub. Oh, ou pa gen anyen kase? Non cheri, m jis refrape tèt mwen kote papa w te bat mwen an avèk biskèt mwen ki blese avèk men m. An, mèsi Jezi. Men, chofè ki te pote m nan mouri wi. Oh, kisa? S on gras Bondye fò wi Johnny. Men, M t ap vin lakay ou a maten an wi, se grann mwen ki pa t vle m soti. Li di konsa, fò m pran jou sa pou m repoze m, pou m ka alèz pou m konpoze demen, pou kò a pa tèlman fè m mal. O, ou mèt di grann ou mèsi, mwen menm mwen t ap tann ou wi. Sanble se manman m ki voye papa m wi, kareman li vin lakay la li vin chèche w. O, kisa? Ebyen, se te plan manman w, a? Sanble toulède gade w mal cheri. Men, ou granmoun, ou lib pou fè chwa w vle. Pouki yo vle rann ou prizonyè konsa? O o, yo pa vle w konn sa k rele lanmou. Antouka, m pa t panse sa de yo de a. Men sanble se Bondye ki fè w fè aksidan ki fè papa m pa vin jwenn ou la wi. Li t ap tiye w wi. Bon m di w Dalonda, ti bwa la te la, lè mwen wè galeri a, m te wè l t ap site non l vre wi, se kache l gèlè kouri fè l al kache. E pa w kòmanse konprann, e kounye a w resi konprann, ou pa wè kijan vin gate Daline vre, anhan, pa met kontwòl sou li pou wè non. Aprè sa, w a di e jalou m jalou. Jenerasyon sa, se wè l pè l. Yo pa pè mete talon zegwi pou y al danse salsa anba labou. Ou pa konprann sa vle di, w ap konnen. Lè w ka mete kontwòl sou tifi, w ap konprann sa m vle di a. Dalounda pa ka met kontwòl sou Daline vre non. Sanble se piyay m t ap bay vre. Si m kite l ka Dalounda, hum, li ka fè plis grimas. E ankò, si m kite l lòt bò a, li riske pale Dalounda de mwen avèk Chelda. Pito m pase pran l demen apre konpozisyon. Konsa, m a konnen si m jwenn kòk zepon fè anndan bout kay mwen an, m a pase l kèk bal. Epi, se pa ti malere ti malerèz nan fanmi misye ki te ka mennen m lajistis. Nenpòt bal m ta ba li a, m ap de tou repo, paske yo p ap ka fè m anyen. Bagay la se konsa l ye. Malere pye chèch dwe rete avèk malere pye chèch parèy yo. Epi ankò, m poko gen pitit la pou l nan mennaj. Egzamen ap koumanse nan 30 minit la wi Dan, ou santi w prè? Bon, m panse m ap degaje m wi. Dan, ou sonje sa m te di w de mwen ak Darine sou pak la? Franchman, depi lè sa, m ap panse avèk sa. Jodi a m tèlman mare, m pa gade l non, menm salye m pa salye l. A, w ap jwe wòl ti mawozo, mwen menm, depi sou mach mwen ou sa te gentan tonbe. M pa wè w k mache tankou kana Dan. Yon sèl bagay ou fè byen wi, sèl bafle. M pa di w m gen pou m rache yon grenn dan w. Bonjou Darline, kòman w ye? M pa pi mal non Dan. Lovens ki t ap rele w wi, nan koulwa. An oke. Bonjou Lovens, men mwen wi. Bon, bonjou Darline. Kòman? Ou pa t bezwen m? E non, ou te gentan fin travay fizik? Wi. Darline, eskize m, men depi samdi a, m pa janm ka bliye istwa Pak la non. Tanpri, pa esplike l a okenn moun. Di m non Darline, ou renmen m? Non Lovens, pa gen okenn santiman antre nou e p ap janm gon bagay antre nou. Ok Darline, bye. Kè m fè m mal pou li, m pa t gen lechwa. M pa vle fè yon lòt erè ankò. Lovens sa w genyen? Depi w wè sa, ou jwe wòl mawozo. Mwen voye Darline pou ou san w pa konnen. Non, pa sa Dan, men Darline brize lespri m. Men kòman sa Lovens? Darline di m li pa renmen m, pa gen anyen antre nou e p ap janm gen anyen antre mwen ansanm avè l. Franchman, dlo te anvi sot nan je m wi Dan. Men ki kesyon w te poze l ki fè l di sa Lovens? E, m te jis mande l èske l renmen m Dan. Gen de fanm ki renmen w Lovens, li p ap janm dakò pou l fè premye pa pou l avwe santiman l non Lovens. Se ou k pou ede l dekouvri kijan l renmen w Lovens. A, m fouti. Sanble m pi mawozo ke ou vre Dan. Ou menm, ou s on mawozo. Mwen menm, mwen se wa djantlemèn yo. O Dan, yo sone wi, ann ale. Kyèt mesye, sanble lik sa nan dèyè m tout bon vre wi. Kyèt, Nèg la kenbe m san souf. Franchman avanyè, si se pa t zam nan m te wè, m pa t ap kite l kraze tèt mwen konsa non. M santi m dekouraje paske premye fwa m renmen avèk yon moun pou l difisil pou mwen konsa. Sa pral fè 6 mwa wi Jezi. O, m p ap vin jwe Romeo e Juliette la non mwen. Sèl dènye chans sa m te panse m t ap genyen pou m te bon sou Daline, sanble manman e sou may li te ye. A, m p ap bay vag, paske li ka pouse kò l twòp e m ap montre l kiyès mwen ye. Daline, ann ale, paske si m kite w la, ou ka fini an vyann moulen pou mwen. Men papa, te kwè w te di se yon semèn w ap kite m fè? Pou mwen, yon jou isit la, se dizan l ye wi, paske sanble sèl mwen k wè pa dinozò ka fè. E sa, Luc, degaje w. Men ban m di w, ou p ap janm fè l konfyans ditou? Pafwa, menm nan chen m pa t ap fè yo konfyans non Dalonda. Ebyen monte non Darline, al fè malèt ou. Ou te byen konpoze pitanm. Wi, m te byen konpoze wi grann. Cheri, di m non, egzamen an te fasil pou ou? M byen konpoze wi manmi cheri. Mèsi anpil wi pitit gason m pou 2000 dola sa ou voye mwen an. Ah, se pa anyen manmi. Dayè, mwen p ap janm ka ranbouse w tout sa w fè pou mwen nan lavi m. Gade si w te ka fè yon ti degaje ap sa. Chak mwa m ap voye lajan pou w ka achte manje met nan kay la. Mwen k pou ta voye ba ou, menm si m pa gen anpil, men Bondye fè w gras, kounya gras a ou m pral byen fè yon ti komès. Bonjou Johnny. Ida cheri, kijan w ye? M pap ka vin lakay ou ankò Johnny, paske grann ou pa vle sa. M pa konn sa m ap fè lè m anvi w bebe. Ah, bagay yo pa bon pou tout moun menm non. M pa konn sa m ka fè pou Daline ankò non. E pa gason w ye? Travay! Met nanm sou ou menn! Ouff, gad on egzamen Jezi, pou l fè klen klen. Mezanmi, m ap fè boul pwen. Mwen tou, m gentan konnen m ap pase. Men, si m pa pase sou Daline, m pa p anpè, apre tout sa papa sot fè m pase a. Daline pa toujou ka manman l? W ap bon monchè! Li pa kay manman l ankò non. Sa gen 3 jou wi Ida, vye mouchik la pran l. Oh, sa bon wi Johnny. Oh, Ida, ou di sa bon, paske m ap fè 0 a? Bon, se ap pi bon okazyon pou ou wi. Ou menm Ida, ou toujou ap epate m. Men ou menm ou fò, di m kibo w jwenn plan sa yo non. Ok, vin sou pak la pita epi m ap esplike w tout bagay. Men pwomèt mwen ke fwa sa ou p ap rate l. M pwomèt ou sa Ida. Kyèt Daline, men ki bagay sa, pou m ap pase bò pòt ou a, pou m tande w ap site non Johnny w lan. M derespekte w si m site non l papa? Menm satan ki satan kretyen site non l, oh oh. Daline, Daline, pa rantre nan vye lojik sa yo avè m ok, si w pa vle m kloure bouch ou. M fout di w pa nonmen non l la. Hey, a papa m vin pi tchyak. Alèz, m vin pi tchak, pi pike, pi anmè. Veye zo w. Ok cheri men ni. Plan senp, w ap jis al kay Daline nan. Men avan sa, Daline ap dwoge sèvant lan ap Retrovil la. Oh, men Ida, plan sa fèt deja. Wi, se sa menm. Se paske li fèt deja ki fè li efikas. Luc pap janm met nan lide l ke w fon plan deja, li echwe epi pou w refè l ankò. Ok, m dakò Ida. Kounya, ou konn plan pou antre a, men m poko ba w plan pou swiv la. Humm, pitit, mete nan bòl mwen, pwofesyonèl ou ye. Se 3 plan, e toulè 3 se Daline k ap fè yo. Dezyèm nan kisa l ye? Demen dirèk la di pou elèv filo yo pase lekòl la pou l fè yon dènye pale sou fason egzamen an te pase ak konferans lan. Men, kijan sa pral fè rantre nan plan Ida? Darline ap tou pwofite pou l pase kay manman l san papa l pa konnen. Byen tande sa m ap di w la wi, l ap rive, l ap siveye manman l, l ap pran telefòn li an e l ap ekri yon sms voye bay Luc. L ap di Luc m anvi wè w aprèmidi an, vin lakay la. epi kite sèvant lan voye je sou Dalin. Ou vrèman manke m. Men tanpri, lè w vini pa pale m de mesaj sa m voye a, paske m p ap alèz. Fè kòmsi se pa mwen ki te envite w lakay la. Fè l konsa oubyen w pa vini. Waw! Franchman ou etone Mida. Sa vle di konsa, yo p ap janm rive sou kesyon mesaj la, yon fason yo p ap janm sispèk Dalin vre? Wi, konsa Johnny. Epi aprè Dalin dwe administre Retrovil la bay sèvant lan a yon fèb doz. Yon fason pou lè w fin ale, pou Dalin fè rizèz pou l di entèl, apòte dodo, m fèk vin la aprè m al anndan chanm nan, lè m parèt m wè w te gentan dòmi. Ou konprann? Yon fason pou l pa rann kont ke l te soule, ke l te fè anpil tan ap dòmi. E sa. Mèsi anpil wi Ida, si m pa t gen w sou lis mwen, m pa konn sa m t ap fè. E sa k fè m di pou Dalin pa ba l bwè anpil la, se yon fason pou lè l leve pou l pa santi kò l kraze twòp. Bat pou rate l, pou wè si w p ap jwenn avè m. Johnny tanpri, si Luc vin jwenn ou la ankò, li ka tiye w wi. Non cheri, depi w fè sa m di w la, plan ap reyisi a 100 pou 100. Ankò cheri, lekòl pral fèmen, se dènye okazyon nou. Ok Johnny, m ap eseye, men m pa pwofesyonèl menm jan avè w non nan plan w lan. Bonjou manmi, kijan w ye cheri? Darline! Mwen byen wi, sa w vin fè la a? Ah ou konnen, m t ap sot lekòl la epi m tou pase wè w. Humm waw ti mesaj sa fèm plezi wi kyèt m genlè wèl twò ta bon banm tou al kote Dalounda depi wè sa son ti bagay li anvi pran. Men fòm fè atansyon wi paske Dalounda dim konsa poum pa pale anyen de sms la lèm rive kotel la. Pola map vini cheri voye je sou Daline pou mwen fon ti inèdtan la pou mwen ankò epi map vini talè dakò. Pa gen pwoblèm patwon. Non, rete la, ban m al dèyè dlo a pou ou pito Pola. Mèsi cheri. Bebe mwen pè anpil wi boo, pou menm bagay yo pa rive. Non cheri, pa panse sa boo, si se pat nan retrovil la nou te pran, jou sa tout bagay tap byen pase. Relakse w cheri, fè kòmsi se te lune de miel maryaj nou. Ok cheri, men m strese boo. M renmen w vre Johnny, men son sèl vijinite a mwen genyen. Tanpri, ou di m ke w anvi m vrèman, men m anvi se avè w pou m pase vi m sèlman. Mwen pwomèt ou sa cheri, m ap genyen sèl ou menm, e ke mwen ap premye moun k ap goute w, e m anvi dènye tou, paske mwen avè w Darline se enseparab. Mèsi anpil bebe, m renmen w anpil. Boo m pa vle rete nan chanm sa, m pral nan chanm envite a. Yon fason menm si papa m ta vini, pou m ka gentan fè w sòti. Ok, ann al non cheri. Non chérie, juste un petit peu. Courage mon amour. Ay way wii! E vre Dalonda? Wi cheri. Se inoubliab cheri. Mèsi anpil dèske w te envite m boo. Wouyy eskize m bebe, Dalonda eskize m tanpri, mil eskiz, padone m cheri, ou te di m pa pale de mesaj la ou te ekri m nan, franchman li soti envolontè, m te jis lèse pote m ale avèk moman nou te sot pase a cheri, tanpri padone m. Men ki mesaj sa w ap pale la? M pa ekri w mesaj depi semèn pase non. Sa w ap di la Dalonda? Se pa ou k te ekri m mesaj pou m te vin wè w la? Oh, kòman sa? Dalonda, depi w wè sa, se Daline ki ekri l. Poutan m pa konprann anyen non. Li wè avè w depi avanyè. Non, li te vin la maten an wi. Dalonda, ban m rive lakay. Depi w wè sa, se plan avèk ti sanzave a wi.